maten misye mete m kanpe la, misye pa janm di m kot l ale e l pa janm retounen mesye. Gad on peyi. Kyèt fò m al chèche kot misye ye, misye pa ka disparèt sou mwen konsa oh. Kyèt gad on nèg tout an frijidè mesye. Ah kyèt. E ou kwè sa e zonbi pou l ta ye? A lè sa, granm maten sa pou yon zonbi ta kanpe la. Ah, mezanmi, ah e pa vre. M al mande misye enfòmasyon. Yo, sa k gen la menm? Yo, yon patnè m genyen, men misye mete m kanpe la depi tann dat m ap tann misye, misye disparèt sou mwen, m pa ka wè kote l fè non menn. Ou pa t wè misye pase la mwen kolòn? Yo, m pa ka di w anyen non menn. Paske lè m te vivan an, te gon nèg ki te fè m sa. What the fuck?